Ou rele Ayiti, Ayiti an kreyòl. Yes, ma'am. Wi, madam. Sa ki non konplè, like, ki vrè non? Ayiti. Marie Haiti Coles. So, ou gen Ayiti nan non pou tout bon? Yeah, yeah, yeah. An kreyòl, tout bon. Donk, Ayiti, yeah, se middle name ou first name? Se ni middle name ni first name mwen, se Marie Haiti, se non m, kòmsi se yon non konpoze. E, but, ou konnen, an Ayiti, e, anpil fwa, non ki nan mitan an, se sa ki kòmsi your actual name. Donk, menm se, yo toujou rele m Haiti. Kòmsi m pa renmen Marie Haiti a, paske se konsa manman m te konn rele m lè l pa t kontan avè m. So, lè yon moun rele m Marie Haiti, I'm kinda like, non, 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 Haiti, silvouplè, merci beaucoup. So, yeah, Haiti, Haiti m rele l nan lavi de tous les jours, tout moun se Haiti, yo rele m. Men kounye a, sa w ensite m mande w, èske gon istwa ki kache dèyè chwa non w pa janm mande Yeah, m mande. paran w, pa egzanp? Of course. Oh, kijan m ta fè pa mande? Even I was like, kòmsi, e, tanpri ou ka eksplike m sa k rive la, silvouplè, paske sa, kòmsi kote ou leve ou di ou pral rele m Haiti. Basically, e, papa m ak manman m t ap viv an Frans lè m fèt. So, m fèt an Frans, m fèt a Paris. And yo pa t sipoze tounen an Ayiti. So, se te kòmsi yon omaj papa m t ap rann a Ayiti, a peyi a. Epi l te mete Marie a ki trè klasik fransè, epi Haiti ki pi oze. E, but se te kòmsi yon omaj, kòmsi a son île. Epi lè m te gen 2 zan, m tounen viv an Ayiti, epi m leve an Ayiti ak non sa. Donk, m leve an Ayiti, m rele Ayiti. M pa bezwen di w, yo fawouche m anpil. But it's, se pa grav, kòmsi, it is what it is, Ayisyen renmen fawouche. Yo rele m Etazini, yo rele m Marie-France, yo rele m Pòtoprens, yo rele m Sendomeng. Eh, but that's okay, that's okay. It's fine. It's all in good fun. But, mwen panse, that's amazing, le fait que papa w te sipoze, ou di paran w te sipoze pa tounen Ayiti ankò, e pou li rann omaj avèk Ayiti, li rele w Marie Haiti. Yeah. Epi ou konn yon bagay, mwen m trè fyè de non mwen, e m pa ka imajine m ak yon lòt non. Ou konn sa m ap di w, like, se pa just non atis mwen, se non m tout bon. M pa ka imajine m ak yon lòt non. So, m trè kontan ke l kenbe non an. Like, it's fine. Jan m di w, yo fawouche m, but it builds character. Yes. So. 'Cause sa mwen pral mande w, mwen fè pati de moun ki panse ke non gen anpil pouvwa sou moun. So, kounye a, sa w ensite mande w, se kijan petèt non sa enpakte Ayiti lakay ou, oubyen enpakte koneksyon, enèji w avèk peyi an ke w pote non l. Bon, fòk ou konprann, pou mwen, li nòmal. Depi m piti, m rele Ayiti. So, anvan m konprann ke se non peyi m, se non m. Ou wè sa m di w? Lè w gen 1 an, 2 zan, 3 zan, ou pa konn ki peyi ki rele, bon, yo kòmanse aprann ou, ok, se peyi, men lè w piti, ou pa konn anyen de peyi, de sesi, de sela, ou just konn se non m. Donk, pou mwen, Ayiti a nòmal. Apre sa, lè m vin konnen ke se non peyi a, eksetera, eksetera. Se ak laj ke ou kòmanse santi pwa non an, e yon sans de responsabilite tou. But, gade, mwen ayisyèn, mwen s on atis, m s on atis ayisyèn, m ap toujou reprezante kilti m, because li anndan m, li fè pati de kiyès mwen ye. But, at the end of the day, m s on moun tou. Donk, menm si m konprann ke gen de moun ki panse ke m gen yon responsabilite bagay, e se vre, to a certain extent, mwen s on moun. Like, I'm just a human being. Donk, m pral just be myself. Sorry, m ap switch anpil sou anglè, my bad. M ap fè anpil Konglish la. But, wè, like, responsabilite, wi e non. M konprann lè moun ka panse sa, but jan m di w, pou mwen l nòmal. Donk, se non m, m pa ka chanje l. M pa vle chanje l. Men kounye a sa m ap mande w, èske ou te petèt yon timoun oubyen yon adolesant ki te di tèt li, mwen rele Marie Haiti, peyi m rele Ayiti, mwen dwe al reprezante peyi m, mwen dwe fè non an fyè. Èske w petèt ou te yon timoun ki gen sa m te ka rele, ki te gen rèv sa yo an fonksyon de non an? Non, se pa t an fonksyon de non. M te gen rèv, of course, but se pa t an fonksyon de non an. E jan m di w, se avèk eksperyans, avèk laj ke m kòmanse santi responsabilite non an, kòmsi lè m kòmanse fè mizik, eksetera. O depa, se mizik m t ap fè kòmsi mizik mwen, epi lè m kòmanse fè mizik an Ayiti, lè sa m kòmanse wè l plis kòmsi, ok, m konprann ke moun ka expect sa de mwen. Men jan m di w, rive yon lè, m s on moun. So, m ka pote non an nan yon aspè reprezante kilti a to a certain extent, but at the end of the day, fò m otantik ak kiyès mwen ye mwen menm tou. Dakò. Anvan m panse nan non an. M pa konn si w wè sa m ap di w, like. So, s on. Ou pa t chwazi non an tou. Non, men m trè fyè de li. E m ap toujou fyè de li. E sa se yon jan ke m reprezante kilti a. M pa konn si w wè sa m ap di w, kòmsi embrace it ak tout konpleksite l antanke moun, antanke être humain.